Lè Pascal tounen nan kay la pou l al jwenn mennaj li Samy, pou yo ka kontinye lavi yo ansanm, e bliye tout sa k te pase. Lè misye ouvè pòt lan, li sezi jwenn Samy gentan fè malèt li. Nou pap ka ansanm ankò Pascal. Dezole. Li te oblije kesyone Samy pou l mande sa k pase. Konsyans mwen pa pèmèt mwen kontinye avè w. E gen yon moun k ap tann li pou l ale. Misye pa t ka konprann sa l wè a. Aprè Samy te fin bay enspektè Dekòs sa l te mande l la, yon fason pou Pascal ka jwenn liberasyon l, paske l santi se sou konsyans li Pascal rive pran prizon. Konsyans Samy repwoche l. Li santi l fè Pascal pase twòp mizè. Ou libere, frè. Chèf la bay lòd pou libere w. Aprè tout sa Samy fin fè Pascal pase, li kite l al jwenn yon lòt nèg. Pandan Pascal kouche konsa, bon zanmi l lan Roody Roodboy. Yo bro. Bon sak gen la? Si nou gentan pare pou maryaj lan la wi. Maryaj? Pascal pare l pou al kraze maryaj la.